amelyore anvan nou vye moun yo. Epi li fè timoun sa yo ki pa gen anyen pou wè ak Guito Hervilus, pase pou pitit Guito Hervilus, kòmsi se pitit Guito Hervilus ki te ba l manda, ki fè l vann byen moun yo. Men, si n gade byen, w ap wè se a Dorval yo livre sètifika batèm, sètifika Esther Maison, wè. W ap wè DGI, rekèt a Mèt Monferrier Dorval. Wè. Dorval. Se pa menm katye a non. Kounye a, nèg yo estime, vwala ke se Dorval ki montre, ki di li pa avoka, paske se Dorval ki met nan dènye rapò netwayaj Dorval t ap fè nan bawo a, ki jwenn Camille Leblanc pa avoka. Men mwen m te deja konnen Camille pa t avoka, paske m te gen bon relasyon ak moun kay Camille Leblanc. Kounye a la, etandone Camille pa konn sa pou li ekri non non rekèt, se ekri yo ekri l pou li, li pa ka vin devan jij la pou l fè valwa, paske yo di w yo pa pral tribinal se ak zam yo goumen. Mwen menm mwen di, lefètke m gen bon dwa bò kote m, m al tribinal. Ki wout mwen ta dwe pran si yon moun koze de prejidis? Mwen m se mandatè Toine Katia Hervilus. Dabò se mandatè l mwen te ye. Men, sa vle di m pa p aji an grenn senk. Wè, m pa p aji an grenn senk. M se mandatè Toine fanmi an. Lè m vin rann kont. E se li Camille Leblanc itilize pou tout operasyon dasasina. Camille pran yon kay ki te nan ri Gaba. Lè jij Guillou, m pran jij Guillou ak lapolis n al mete ban moun ki nan kay la deyò. Se lè n rive nan kay la, nou jwenn prè de 10 motosiklèt san plak aletaj. Se de moto nèg yo itilize pou al fè krim. Lè jij depè a, Guillou deside pou l arete moun yo paske fòk li konnen sa moto sa yo fè, fè lajounen, fè leswa paske on pil moto pa ka kache aletaj anlè alòske se bandi ki nan kay la. Ebyen, Camille mete fòs li deyò, li transfere komisè e jij de pè a ki te Petyonvil la, li transfere l jous nan seksyon nò. Menm Camille Leblanc, nou pral rive nan kay FEMAP, lapolis pral fè operasyon, nou pral arete nèg ki te ansanm avèk Clifford Brandt, plis machin Clifford Brandt. Yo pral boule machin yo an prezans polisye yo. Epi, lè nou panse komisè gouvènman ap vini, yo arete moun yo, y al nan sou komisarya Tomasen an. Camille Leblanc avèk Céant di, se kliyan n yo dwe lage e de fèt yo lage mesye. E depi lè a, mwen avèk yo, nou nan yon afwontman. Nan afwontman pou kisa? Se le fèt ke yo tiye deja 3 avoka nan dosye a. Lakay Martel gentan pran posesyon kay. Lapolis vin vini, li lè tan pou lapolis vini, li kite kay la. Kounye a, dènye kou misye pral fè touye koukou a, yo konnen m dòmi nan yon kay. Paske m t ap fè anbiskad pou nou wè nan 90, nan 77, nan posesyon kay, epi yo konnen m dòmi nan kay la. A 4 è edmi, 5 è di maten, John Wallace Chemin, Nixon Hervilus, Cédric Hervilus, yo debake avèk nèg yo pran nan baz Vitelòm. Li vin nan 83. Se lè misye gentan vide baryè atè, epi yo jwenn nou pa, mwen pa andedan. Lè vwazinay gentan rele, m gentan rele lapolis, nou vini. Li e tan pou nou vini, nèg yo gentan vin a remokè, yo remote, yo mete machin nan sou remokè, yo al avè l. On Prado. Misye vòlè machin nan. Non sèlman li fin vòlè machin nan, li tèlman konfòtab, li anfème kay la, li lwe moun kay la. Kounye a, lè l fin lwe moun kay la, l al kache Miragwàn. Nixon e se li ki vini sa. Kounye a, yo tèlman ba l garanti, li tounen. Kiyès ki ba l garanti? Se 3 nèg. Mesye dam, sa m ap di nou, e bagay ki grav wi. 3 nèg sa yo, ou genyen Camille Leblanc. Camille Leblanc asasine, fè John Wallace Chéry tiye Lagrandè, avoka nan kabinè Camille Leblanc. Yo asasine 2 frè Guito Hervilus. Frè k pa mouri a pran bal. Vrè dam ki pitit Guito a, ki se Toine Katia Hervilus, yo fè tantativ danlèvman sou li. Yo pa gentan pran l, men yo pran machin nan kanmenm. DCPJ pral repran machin nan apre 15 jou, pral retrase machin nan apre 15 jou. Ò, menm chèf gang sa k touye papa Katia Hervilus Ozetazini an, li tèlman gen pouvwa, li desann nan kay Guito, l abite nan kay la aktyèlman. E se lè sa a, sètifika ak li genyen an pa gen okenn mwayen ke l ka sèvi sivil. Lè nou fin konpile tout dosye sa yo, mentnan nou pote dosye a pa devan lajistis. Sa pa ase? Le 29 juin, John Chéry, akonpanye Nixon Hervilus, Cédric Hervilus, debake nan yon kay nou genyen, yo vin fè yon atak, yon tantativ dasasina sou mwen. Lè yo fè tantativ dasasina sou mwen an, sa mwen menm mwen fè, nou rele lajistis, nou pran, nou metrize, te rive metrize youn nan moun sa yo, yo pran zam ki te nan men moun nan, lè y al gade, al nan dcpj, al gade sou ki non zam nan anrejistre, zam nan anrejistre sou non John Wallace Chéry, kliyan Camille Leblanc ki vin asasinen m nan. Men se menm nèg sa ki te vin asasinen m nan ki poze m kesyon, an prezans polisye Dèlma 83, Dèlma ti komisarya 62, ki mande nou, bandi a mande nou, Rosemon, m di wi. Lè mwen m pa kite polis yo frape l, li di enben, m pa t konnen non nan kisa yo mete m la. Se li k antre nan kay la, l al montre nou zam li vin fè krim nan. Pou mwen m al pi lwen, m pa pran nan wout yo mennen m nan, m pran lòt wout. M fè polisye ki te la pran zam nan, al dcpj, gade sou ki non. Paske misye se yon depòte ki sot Miami. Yo voye chèche sot depi Miami. 2 zan kòm elèv bawo. Apati de la, yo rekonèt ou. Yo ba w yon kat, ou soutni memwa w. Lè w fin soutni memwa w, ou al nan bawo a, ou gon ekòl bawo de 2 zan. E se apati de la mentnan, yo aksepte w kòm avoka, yo di w avoka. M mete kikonk an defi pou l prezante m kote Camille Leblanc te prezante yon diplòm nan bawo de Pòtoprens ke yo aksepte l kòm avoka. M mete kikonk an defi. Dayè, nan lis Dorval pibliye a, ta pral pibliye a, pami moun ki pa fè dwa ki twouve l nan bawo de Pòtoprens, Camille Leblanc se youn nan yo. E sa k fè jodi a nou abòde dosye sa a, se paske Camille Leblanc itilize relasyon l, akwentans li, paske jodi a, ou wè si w pa chèf de gang, si w pa nan de bagay sal, ou pa selèb. Se yon peyi kote k ap venere, k ap selebre, k ap onore sa nou rele fatra. Dèche, sa yo rele espès ra. M tande Camille Leblanc ap pale de Rosemond kòm espès ra. Se Camille Leblanc ki sou espès ra. Poukisa? Camille Leblanc te avoka Guito Hervilus. Li di l avoka Guito Hervilus, men se te kont yo tou. Paske gen de fason gen de gang k ap fonksyone. Gen gang k ap kidnape moun, alòske mesye sa yo mete, m di w, lè jij la rive anndan kay la, li jwenn nèg a zam bare anwo, bare anba, lapolis arete, minote. Pou ki moun y ap travay? Pou Camille Leblanc, Jean Henry Céant. M al fè yon konsta nan FEMAT kote m ap di w la, apre grefye a fin konstate, yon semèn grefye a mouri pa bal. Rosemond, misye rele Sebyen, ale nan tribinal Tomasen, mande Sebyen kòman l mouri. Yon konsta l sot fè, epi li etabli, e se sa k fè nou raple gon lè m te di, si peyi a te gen jistis, mwen menm mwen t ap Okap, m t ap Gonayiv pou m reponn kòm temwen kòman Seyan fè pa vin jije la. Enben, se yon fason pou m di nou maten an, si nou tande konfli, batay sa a, se yon konfli de gang k ap vòlè byen moun, epi nou menm nou opoze avèk li. Nou fini pou nou di, pa bliye, a tout kanmarad, militan, frè, sè k ap goumen yo, sitting mèkredi, chak mèkredi a, devan BINUH, Se yon sitting ekstrèmeman enpòtan. Nou gen yon gwoup konpatriyòt ki devan Nasyonzini, Nouyòk, nou menm nou ann Ayiti. Jiskaske n ap mobilize, randevou kase devan BINUH an, nou tout alawonnbadè. Vin pote kole nan sitting an. Ou p ap vin pou Rosemond Jean. W ap vini paske kominote entènasyonal la moute yon konplo pou ekstèmine nou. Kominote entènasyonal la, li chwazi Des faux diplomates, des diplomates ratés, des prétendus diplomates rasis ki pa gen konpetans, ki pa konn istwa peyi a, k ap fè yon seri de rapò rasis pa rapò a peyi a, voye bay peyi yo e ki pèmèt peyi yo wè Ayiti mal. E sa te koz Camille Leblanc te twouve minis. Te twouve minis nan gouvènman chimerik ke peyi a te konnen. Men sa k fè l te minis, se paske se yon chèf chimè ki te nan tèt peyi a, ebyen sa koz li menm kòm chimè, li te minis. Camille Leblanc sa a, m vle ke moun yo konprann byen sa m ap di a, se Rosemond Jean k ap pale avèk nou. Camille Leblanc fè tèt li pase pou avoka. E peyi a aksepte misye kòm avoka. Men kite m di tout moun, sa Camille Leblanc te soumèt, sa Guy Malary, pa Camille Leblanc non, sa Guy Malary te soumèt nan bawo de Pòtoprens pou l te di li gon endividi, li gon sitwayen, li gon eleman avèk li nan kabinè l, se te yon ti fèy papye ke li ekri avèk maniskri. Li pa t menm tape, li pa t menm tape. Li ekri bawo a, li di bawo a, mwen gen yon endividi ki avèk mwen, mwen gon eleman nan bawo a, nan kabinè m avèk mwen, li rele Camille Leblanc. Lè yo voye lèt sa nan bawo a, sa pa vle di sa pa vle di Malary te di l gon avoka avèk li nan bawo. Paske gon sèl fason pou avoka